Poukisa w vin nan kay isi a, madanm? Mari m vini, papa. N ap salye lwa, sa ki vle ki pi wouj. Ke pi wouj, ke pi vè, ke pi nwa, ke pi ble, ke pi jòn abriko! Hey! Pou mari w? Wi, wi papa. M te gentan konnen pou mari w vin. Depi nan wout la m sispèk ke pou mari w vin. Depi nan wout la, depi lè w monte machin nan m sispèk ke pou mari w vin la. Ok papa. Kisa w bezwen nou fè pou mari w? Ya, man. M gen nenpòt 4 jou an Repiblik Dominikèn. Ya. M gen pou m antre Ozetazini la rapid paske m gon ti, m gon ti sè m man, m just m feel pou li. Fò m chèche regle bagay sa yo, man. Se renmen nou an wi. Oh, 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 wey, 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 gade! M ap rele w talè, gon zantray mwen k parèt la. Sa gen wè sa? Sa gen granmoun? Sa gen menm? Ou pa grandi non menm. Monchè, avèk ou patnè m la, avèk ou patnè m la m ap pale la menm. Misye. Nèg kòb k ap pale a nèg kòb. Ah monchè, nèg lajan an. Misye pa konn si m isit men, m kite misye Miami men. Sa k rive menm? Nèg atè a menn, pou ti chòli m genyen Repiblik Dominikèn la, m desann la, m vin boule l la pou sa pou bat. Ala bagay lè nèg gen lajan. Konnen depi w gen lajan, ou vole kote w vle men. Non, e pouvwa a frè. Non, an palan de sa papa, wè misye gen plis kòb menn. Ah monchè, bon m fin gen kòb menn, w ap di m konsa pou m bezwen plis kòb. Misye ap di fin gen kòb. Kiyès ki gen kòb ki pa ta renmen gen plis kòb? Kiyès ou konnen nan nèg ki gen lajan nan mond lan gen kòb pa ou? Gen kòb ke Jay-Z? Monchè, nèg la pa vle non nan tèt klasman an. Ou gen kòb ke Bill Gates? Ebyen, bon, tande, tande ti mesye, gade, e zantray mwen nou ye, baz mwen nou ye. N ap di m konsa si m pa ta renmen gen plis kòb. Èske nou menm, nou gen kòb? Non men, yo, lè a poko rive, konn chak bagay gen lè. Kòm ou gentan gen lajan deja, w abitye a lajan, ou gentan pran sèt lajan, sa pa anyen si w dèyè plis kòb. Ebyen, kisa w, kisa w. Mwen se jis m bezwen moute, men si ou bezwen plis kòb, papa. Dayè misye konnen lajan se kay lajan la. Kay lajan la. Ou pa ka di e travay, ou pral ban m travay, baz mwen m pa. Travay, m ap, ki travay w ap pale la? Bay, m bay ki pi fasil. M gon bon grenn. Bon grenn sa vle di yon dilè. Ki dilè sa? M sonje sa misye fè kòmsi bay moun lajan. Misye gen yon lwa papa, depi w chita kot misye la, l pale ansanm avè w la, rapid vit. L ap pran ti monnen nan men w epi. Yon ti monnen l ap pran nan men w epi. Lajan pouse. Ou wè si l te pran 50, w ap fè 4 fwa. 3, 4, 500. Ayiti misye yon bon jwè menn sa e si w bezwen kòb monchè. Dayè mwen se yon nèg ki renmen plezi w ye menn. Ok, sa vle di depi nou mennen m m al fè plis, sa vle di mwen pou jere nou oubyen li menm k ap jere nou m pa konn. Non men bon yo, e nou men nou, e ou bòs nou, e nèg ak bòs nou, nou pa konn nèg la, se jis tande pale de nèg la, yo travay byen. Men èske nou panse misye gen kòb pou bay? Yon milyonè, e nèg la e menm. Lè w rive wa wè. Lè w rive wa wè tou. Dayè misye travay pou anpil moun Etazini, Kanada, Lafrans, moun konn desann menn vin travay kay misye menn. Sa k pase menm? Si w vle tou ale kounya n ka mennen w oubyen tou menn wa pran randevou avè nou menn epi pou n mennen w. Non monchè, m pa ka fè bagay yo brèf konsa monchè. Fò m reflechi anvan. Men yo. Kite m prepare m, kite m prepare panse a menn. Kounya la, on nèg kòb ou yo, on nèg reflechi. E mwen menm ki pa gen anyen nan men m sa m a di. Bon, gade, kòm gen nimewo telefòn ou, n ap pale sou telefòn. Enben pa gen pwoblèm, rele m. Blage, sa pa pran tan menn. Ale, prale la. Non menn. La m ap panse m toujou menn. M ap rele w. Enben m ap tann apèl ou menn. One love. Yo, sa w panse menm? Poko tande, sa w di nèg la la menn? Sa w di nèg la w ka fè plis kòb? Sa l di w menm? Sa l di dat ou la w pa t janm sou men w? Mwen m ap ede w pale, m ap pouse bagay la men m pa konnen. Yo, ou konnen n gen patnè nou an monchè. Speed up monchè, ou konn Speed up gen foli gangan. Speed up nou pral fè fè kòb la, ay misye gen kòb. E l p ap ba nou l konsa. Si n met Speedom sou kou monchè, n ap fè Speedom mennen emisyon 50 a 60 mil, epi pa nou an sòti menn. E pa kòb nou bezwen. Lè nou kounya la tou, fò n al kot Speedom pou n pale ansanm avè l, pou n jere sa, pou l pa vin fè kaka, pase ba yo 50 50. Ah, e kounya m ta pral di sa, pase epi tou gen nèg menn, gen nèg menn lè w fin mete yo sou yon kou, lè w fin fè kòb sa, ou konnen lajan e san l ye menn. Bon, m pa. Misye gran presyon nan mouda l wi baz. M te di m ap, non m p ap rele misye, m pral lakay li dwat. M pral lakay li dwat pase nan moman an e nou k pou tcheke misye. Nou pa pèdi tan non. N al tou met Speedom sou kou pase misye pa pran tan pou l rele m pou kòb la menm. M ap annik fè w pase lakay la, m pral chanje mayo. A monchè w pa gen anyen monchè. A men fò m chanje w. A men ann ale la. Poukisa w vin nan kay isi a, madanm? Mari m vini, papa. N ap salye lwa Speed Up nèg ki pi wouj. Ki pi wouj, ki pi vè, ki pi nwa, ki pi ble, ki pi jòn abriko! Hey! Pou mari w? Wi, wi, papa. M te gentan konnen pou mari w vin. Depi nan wout la m sispèk ke pou mari w vin. Depi nan wout la, depi lè w moute machin nan m sispèk ke pou mari w vin. Bon, w te konnen e pou mari m, papa, epi ou mande m ankò. Oh, gade derespektan ki gen nan kay isi. Gade derespektan. Bagay sa pa konn fèt isi a non, papa. Premye fwa. Bagay sa pa konn fèt. Kisa w bezwen nou fè pou mari w menm? Bon papa, nèg la tèlman gen anpil fanm, m bezwen mare l pou m fè l wè nan sèl mwen papa. E ou menm ki gen anpil nèg la? On sèl nèg wi m genyen papa. Pou kiyès ou bezwen m travay? Pou twazyèm nan oubyen pou katriyèm nan? Bon on sèl m genyen papa, se on sèl nèg m genyen, m pa gen ni de ni twa non papa. Vizaj ou pa mache ak on sèl nèg. Vizaj ou pa mache ak on sèl nèg. Anben bon papa e mwen k konnen papa. Bon, pase m lòd. Enben fè travay la pou mwen, vin chita la. Sa w wè nan bagay sa? M pa aksepte non papa, m pa konprann kijan sa. Bagay sa pa konn fèt isi a. Ou vle nou mare l kounya pou ou? Ou pa respekte djab la, ou pa respekte djab la, ou ka pase wi. Non dja ou mèt travay wi papa, ou mèt travay papa. Ou panse ou ta fin fè l pou mwen? Ok. Men remèd la wi papa. Mwen ba li, mwen ba li, mwen ba li, mwen ba li. Bèl fanm, tande sa m pral di w la. Ou wè remèd sa a? Li pisan anpil. Chak ou pral bay mari w laji, w ap met yon ti bouchon ladan l. Ok. Tande sa m di w la wi? Wi. W ap met yon ti bouchon nan chak sa w ap ba li. W ap ba l dlo, mete l. Ou tande? Ok. Men. Menm si ou wè m pral tonbe, wa bezwen enkyete w mèt kite m tonbe. M pap tonbe non. Bèl fanm, jan w tande a, chak lè w ap ba l ji, mete yon ti bouchon ladan l. Oke? Pa bliye, leson an 1757. Madam peye, peye, peye madam, travay ou fin fè. M te pale avè w de kòb ou pral bay la. Anplis de leson an. Ou ok wi madam. Travay ou fèt wi. Pa bliye jan m di w fè l la. M ok papa. Gen moun wi, gen moun papa. Gen lòt moun nan kay la. Oh, sa gen papa. M te gentan santi w ap vini. M te gentan santi w ap vini. Papa te gon fi la. M ka chita papa. Monchè chita, mwen bèl mesye. Chita. Ah, m panse papa te la. Fè la. Ey! Travay mesye, travay la. Sa pase. Lajan, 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 lajan. Mwen men se ide yo m. Yo de yo pa di pa nou sou la konn. Sa pase. Kòman sa fè la? Kòman ou fè la? Ah! M pa ka di sa m fè monchè. Ou genlè fin bon ougan tout bon. Ou dlo sikre m sot ba li nan valiz la. E sa m ap swiv la? Ou dlo sikre m ba li. Kounya ou di m ou pa gen kòb pou w pa ba nou. Monchè m pale bagay serye. Ki nouvèl ou pote? M pale bagay serye. Mwen avèk madanm mwen la n ap fè lajan. Teyat sa mafya vrèman bon pou nou, nou bagay serye. Yo, Sa pral se gon dyaspora bò lakay la menm. Misye gen kòb anpil. Ou pa mennen l ba nou? Sa w konnen fasil. M vini men misye patnè m anpil. M pa twò alèz ak misye. Nan moman an m gentan konnen Spilòk ka jere sa. Talè wi, Nandi pa mennen l ba nou an cheri. M konnen w pa gen kòb la pou met desi nan bagay sa non. Men cheri, sa ladan l wi cheri. Pou lajan fò pale, si w di l vin pa baw. Pa nou an pap soti, jan w ap pale la kot kòb pa nou an. Pa pwoblèm. Tout moun ap jwenn pa yo. Kote moun nan ba nou? Misye gen kòb anpil. Nan moman an la, m pral bay misye may pou m mennen l la. Epi w ap mande l yon bon kantite kòb. Yon fason pou m ka fè bagay. Mwen te mande misye 100 Di misye konsa, m ap bay plis kòb toujou ke sa l genyen. Enben, egzakteman, se sa m pral non pou tout sa pou m di misye. Men sof ke, fò n separe l. Hein? Kòman 50 50 la? Ebyen, w ap fè travay sa pou 50 50. Bon, Speedom, ou pa djab tout bon. Oh, mwen avèk madanm mwen ka fè bagay la, wi, baz. Antouka, ok, m pa gen pwoblèm. Si m mouri, nou de ap mouri, wi. Ok, m pa gen pwoblèm. Si l 80, m gen 30. Li 100 tou, m gen 40. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Si l 80, ou gen 20. Ah, chèche. Oh, oh, se pa m kite l. Non, m ap kite l. Wè mwen gen moun nan, w ap fè m sa. Oh, ki lè w te gangan? Ah, monchè, sa w fè m la. E si se la n ap tounen la? Dlo sikre pou kleren. Ebyen. Yo, m ap tann ou wi. N ap vini, n ap vini. Nou va chèche mèt la, n ap vini. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye, voye moun nou akonpanye nou. Lajan k ap fèt cheri, lajan. N ap byen travay. Ebyen pou moun yo. Kòmsi ou pa ka wè nou pa gen lò vre cheri. Mwen chita la bay Eles la, bay Eles la. Ah, cheri, talè w al pran ti kòb mwen pou al met nan bay Eles. Ah, lajan mwen gentan merite fèt. Ti kòb sa lajan mwen. Cheri, cheri. Wi, m ap vini. Moun yo genlè sou nou la wi. Oh, cheri. Bonswa, Anfòm. Oh, papa. Oh! M te sispèk w ap vini ou nan kay. Santi sa, oh, se ban m di. Lwa a genlè gentan sou. Wi. Wi. Monchè, men fè moun yo chita pou rele lwa, men. Poko rele. Enben, ok. Nou mèt chita, pran plas. Kòman nou ye la? Nou vin nan kay la. E moun sa yo m te di w la? E nou anfòm mesye dam? Wè, jan m di w la, e de bòs sa m t pale w la. Oh, ok. Se bòs Peter. Peter? Oh, Peter, bon bagay, bon bagay. M sispèk misye gen anpil kòb. Wi, misye gen lajan, misye gen. Oh, pa gen kòb toujou? Sa e madanm. Oh, sa e madanm Peter. Depi si lè m gentan sispèk e madanm Peter. Non, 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 men menm si dyab la pa sou ou, wè. An gran lèt. Sa e madanm mwen. Mwen salye w cheri. So, avè nou travay, bon bagay. Bon bagay, depi wè m avè l, e lajan. Nou konprann? Jan wè m di w la bòs la, jan wè m di w la. Misye se nèg ki ka fè w plis lajan ke sa. Sa vle di la, sou sa m gen, ou ka mete sou li. Oh, oh! M ap miltipliye yo, monchè. M pa t ap mennen w la. M ap miltipliye yo. E mwen rele miltiplikasyon. Ok, nou al kòmanse. Ebyen, rele lwa nou, rele lwa nou. Paske dyab la gen dwa ap dòmi, m poko rele. Degaje w, rele lwa, rele lwa pou travay pou bòs la. Nèg kepi wouj, kepi ble, kepi vè, kepi nwa. Gason, sa k mennen w pa bò isi? Ou konnen lajan m bezwen. M sispèk e lajan w bezwen, w ap bezwen tout sa. Ay madanm ou. Sa vle di sa m genyen an, m vle plis toujou. Sa e madanm ou. Bon, e bliye zanmi m wi deja. Bon, e pitit kay la. E pitit kay la. Nèg la travay, li travay byen, misye. Ou se yon enjenyè. Ou gen anpil moun k ap ba w pwoblèm nan travay ou. Se pa vre? Ok. M te gentan konnen, m te gentan konnen, pa bezwen di m gentan konnen. Kouman w fè gentan wè tout bagay sa? M fèt tou konnen gason, m fèt tou konnen. Depi e nèg ke bouj la rele, tout bagay ap konkli. Ou menm madanm, ou gen plizyè fanm ki bezwen pran mari w. Ou gen pou vin kote m ankò. Pou vin fè kèk ti travay. W ap bezwen sa. Bèl fanm, fò djanm wi. Lè mari w gen lajan konsa, fò djanm wi bèl fanm. Anpil fanm. E mari w sanse tante tou, mari w ka tante wi. Mari m sispèk li fèb. Men la tounen kote w, papa. Ou travay pou li. Pa di m sa m fè. Pa di m sa m fè. Bon, ou pa t ka fè travay la pou li? Ou ka pase wi. Pa bliye gon on po fig mi anba mach la, ou ka tou glise ou tonbe. Ou konn sa. E pa bliye si m konnen w pa t bon, m pa t ap mennen yo. Ya. Ah, byen. E kòb la, nou konnen pri a deja, 7000 dola, epi 50 000 dola ameriken, nou ka fin fè tout bagay nèt. E m espere nou mache avèk plis ke sa. Bon, ou konnen menm m se on nèg m pa gen pwoblèm sa. Cheri, 50 000 dola m te met nan bous la, lè li gen 7000 dola li pa pral, 50 000 dola m met nan. M gen nan pòch mwen cheri. Ou pa bezwen pè. On bòs, on bòs pa jwèt. Ou sa plen lajan? Ou pa bezwen pè. Ou wè jan m gonfle? Ah, ok, mete la, mete la, mete la, mete la, mete la, mete la. Jwenn travay, depi w gen lajan, w ap jwenn travay. Mete la, mete la, mete la, m ka fè travay. Non, ou pa bezwen, l ap ret lonje bous la ba ou, papa. Mete l atè. Epi w aprann dèyè konsa m toujou resevwa yo. Depoze bous la atè a, depoze bous la. Cheri, e 50 000 dola li ye, m te gentan. 100 000 dola. 20, 200 000 dola. 1 milyon dola. W ap gen plis kòb ke Bill Gates. W ap gen plis kòb ke Elon Musk. W ap gen plis kòb ke Jeff Bezos. L ap gen kòb ke Jay-Z tou wi papa. Ke Jay-Z. Wi, Kanye West. L ap gen kòb ke tout nèg sa yo. W ap gen plis kòb ke tout nèg sa yo. Si a pa jwèt non. W ap klase kòm premye milyadè nan lemonn. Eskize wi papa. Sa k pase? Oh, sa w fè kay moun ou ye? Sa w fè konsa? Oh, kay moun ou ye? Eskize wi papa, e konsa l ye. M konnen li sèvi tou. Sèvi ginen, mwen konnen lavi anpil lavi. Sèvi ginen, mwen konnen lavi anpil lavi. Si m fè sa, se pou lafwa mwen. Sa k pase la? Se li malfektè w la ba nou malfektè. Ou pa t konnen se li. M pa t konnen. Konnen nèg la e malfektè yo menm. Sa m t ap konnen? Ou te byen konn afè w. Ou konnen se yon dyab yo konn ye. Ou pa konnen nou pa avèk moun sa yo. Dyab la, kouman pou dyab la monte? Pa ka moute misye non. Ebyen paske nou gen bon dyab tou, li ye sou kòb n ap fè. Ou te konnen e malfektè li ye? Ou pa t konnen lajan t ap jis konnen sou kòb nou t ap fè la. E si w monte nèg la kounye a la sa ki. W ap degaje w avè l. Ou te byen konnen. Ou konnen nou pa Gras a mizèrikòd cheri e pa lakay ou ye. Mwen menm mwen, m pa nan afè bagay sa. Mwen pou nou pa nan bagay sa. M te di w kite bagay sa. Ou mande m sa mete nou te di bagay sa. Kòman w fè met kòb plis? Kòman w fè met plis nan tèt? Nou te ka fè lòt bagay. Kounye a mete sa nan tèt. Kòman w fè kiyès? Chita la, chita la. Ou mèt kite l ale, ale, ale. Fò m prale tou. Non, tande, nou ap chita la. Nou ap chita la. Nou ap chita la. Wi, dayè nou. Ale, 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 kounya, ale, kounya. Ah, men, yo pa menm gen bon lwa sou mwen, kòb nou ta fè. Se ou te mennen m la w pa p ka ale. Papa, pale, pale, papa. Se ou te mennen m la w pa p ka ale. Papa, papa, la. Non, swa apèn m ap pran, papa. Non. Men ou gan la ansanm avèl. Men gen la avè w. Ou la, ki manmi a, ki manmi a la. Kontinye travay avè l, papa. Papa, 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 Se li menm ki te fè bagay sa yo. Vini. M pa konn anyen. Li nan dèyè kòb lès, kòb pèmanan. Pase, non, vin pase la, vin pase la. M ap vini, m ap vini, m ap vini kounya. M ap vini kounya. Woy! Speedy boy.